Ah, ma sè, silvouplè. Gen moun ki panse m fimen bòz. Ah, gen moun ki panse mwen m konn fimen tou, paske zye m toujou wouj. E ou menm? M pa wè sa non. Genlè sigarèt ki fimen w. M pa ni yonn ni lòt papa. Wi, gen moun ki, lè m te piti, m te konn alimen sigarèt pou yon pwòch fanmi an. Kòman alimen an? Wi, te konn chita la konn pa pale, wi. Jeneralman, granmoun yo te gen pratik sa, depi yo pral fimen, se bò alimen sigarèt la pou yo. Bò alimen sigarèt la. E sa fè gen anpil timoun ki konn pran kèk paf. Wi, gen anpil timoun ki konn pran paf, kache yon kote, pran paf. M ap big up Dedrick, m konnen k te konn pran ti paf li rèd. Sa k pase, m te fimen, mezanmi, dezole. M te konn pran kout la tou. Tout timoun. Men m pa kontinye. Akote de foli, sa k ka fè yon moun pran chicha? Pou mwen menm, chicha a, m kapab di li 90 pousan foli. Pou mwen menm. Paske se yon bagay kòmsi nou menm, Ayisyen nou renmen kòmsi kopye. M sonje gen yon lè m t ap gade yon videyo, yon mizik, yon rapè, la sigarèt elektwonik fèk parèt. M wè l nan yon Rick Ross. E m di, sa p ap pran anpil tan pou l Ayiti. Ou pral wè tout foli pral fèt pou li. Yo te kòmanse ap fè piblisite pou li. Efektivman, m wè li an Ayiti.